Jodi a prezans mwen nan Okap se nan menm objektif ke l te la la semèn dènyè la. Mwen sonje semèn dènyè mwen te entèveni isi pou m te di konsa ke gouvèneman Premye Minis Son Excellence Alix Didier Fils-Aimé mobilize pou fè des travaux de nettoyage, de curage et lancer des chantiers structurants pour le Nord, pour le Grand Nord. Jodi a, mwen vini, kòm mwen te pwomèt li avan 18 me, m ap lanse wout SOS Kafou Ayewopò. Kafou SOS. Mwen la, mwen prezan. Je me fais accompagner, comme d'habitude, je prône, comme le Premier ministre me le demande, synergie gouvernementale. Étant donné que les deux autres ministres sont empêchés, mwen fè m akonpaye de d'une, je veux dire une ministre, minis touris, paske nou vle montre ke Kap Ayisyen gen enpòtans, tout enpòtans touristik li tou. E minis lan fè pakou la avè m, nou gen pou n deplase pou n al nan lòt zòn ankò ansanm. Jodi a sa m vle di laprès, nou ka konstate ke aprè 2 nwit de pli, sa nou wè? Vrèman gen dlo an sifas, men dlo a pa rete. Sa a se yon mobilizasyon gouvènemantal ki kòmanse pote fwi an atandan ke nou adrese pwoblèm estriktiran de la vil Okay, Okap. Pa egzanp, fò n adrese pwoblèm ki genyen nan mòn nan. Men nou remake ke yè swa, mwen menm te nan ri 24 vè 11 è, mwen wè dlo an sifas, men maten an ankò m al gade, gen fatra. Donk fòk nou adrese pwoblèm plastik lan tou, objè plastik yo. Donk fòk nou adrese l. Gen anpil fatra, e popilasyon an genlè toujou pwofite lè lapli ap tonbe pou l lage fatra. E fatra sa yo, lè yo rete, yo koze gwo dega sou vi popilasyon san l pa rann kont, epi sitou li kraze wout yo. Donk fòk nou, popilasyon an tou kòmanse kolabore. Se pa di ke travay p ap fèt, se pou l di ke travay la fèt, li menm li pa kolabore. Answit, jan mwen toujou anonse l, se pa sèlman ke m ap vini wout sa sèlman m ap vin anonse. M ap retounen ankò, m ap travay darachpye sou yon pwojè ki bloke depi plizyè ane. Se ri 5, Kafou Ayewopò. Maten an menm, m te gen antretyen avèk Komisyon Nasyonal de Mache Piblik. Mwen te gen antretyen osi avèk le président de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Donk, m ap travay sou li. Paske mwen vle, lè yon moun soti nan boulva la la, pou li kapab travèse san grann enkyetid, pou li rive ayewopò san difikilte. E m ap mete presyon posib avèk tout ankadreman Premye Minis lan ban mwen pou travay sa yo egzekite. E m ap felisite la direction de l'Autorité Portuaire Nationale du Nord, m wè k ap fè yon travay de netwayaj, ki antre nan batay netwayaj sou boulva la. Felisitasyon kòlèg. E m ap felisite tout otorite lokal yo, lapolis ki ankadre nou, ki soutni nou nan tout entèvansyon nou. Direksyon depatmantal travo piblik ap travay maten, midi, swa pou n pote satisfaksyon. M p ap lese okenn enstitisyon de kote. M ap ankouraje ministè anviwònman. Malerezman, le ministre est empêché, il ne peut pas m'accompagner, pa t ka akonpaye m. M ap ankouraje li nan menm demach la, jan l ap travay pou netwayaj la. Li gen reprezantan l ki la a. M ap ankouraje ankò SNGRS pou l kontinye nan menm travay de netwayaj la. Paske, m ap onèt avè nou, si pa gen sinèji sa a, rezilta ke nou wè, ke lapli tonbe yè swa, avan yè swa la, nou pa t ap satisfè. Jodi a, nou te gen dwa, menm mwen menm, m te gen dwa pa ka antre la. Donk, sinèji gouvènmantal la la, popilasyon an sipoze kolabore, e mwen ensiste sou sa. Nou bezwen kolaborasyon popilasyon an si nou vle Okap vini jan nou ta swete l la. Donk, se sa m t ap di. Mwen ka ajoute, yè, mwen te avèk prezidant Bank Mondyal pou Ayiti an, Madam Anne Lucie. Nou pale, nou diskite sou de pwojè. Epi n ap mete presyon sou etid k ap fèt de baryè kotè centre-ville lan. Ke m ap mete anpil ti presyon pou m wè èske l kapab selere. Jan m te eksplike l lan, nou genyen yon boukannen tann bouyi ke n ap fè sou aks Baryè Boutèy vè Mòn Wouj. Donk, nou upgrade li, n ap kòmanse fè ranbleyaj, konpaktaj, apò de materyo. Mwen an diskisyon ankò avèk Bank Mondyal, avèk BID pou n fè yon wout de menm tip, de menm stil ke n ap fè la nan ka pou Madlin. Donk, mwen pa dòmi, mwen pa dòmi e m vle montre nou ke nou pa neglije okenn aspè nan devlopman Nò. Answit, nou travay la Okap, si m tonbe nan estrikti ayewopòtyè a, m ap anonse nou ke nou etid pou avanse sou plan de devlopman ayewopò Okap la, l ap mache avèk konpayi Vinci, se pa sa? Epi answit, nou gen tou de kontwòl la tou, pou dote Okap Ayisyen yon vrè tou de kontwòl pou ayewopò la. Tout sa yo n ap travay sou yo. Pou le pò, pou le pò, n ap wè. Nòmalman, nou te m te pwomèt nou sa, mwen menm m se yon minis pye sòl, sa vle di nan lari a. M pa gen okenn enfrastrikti vital nan peyi a m neglije. Pou le pò, n ap wè gen chanjman ki fèt nan tèt direksyon depatmantal la. Se nan menm vitès ke n bezwen mete a. N ap travay la avèk direksyon jeneral APN Pòtoprens, de konsè avèk direksyon depatmantal la, pou nou kapab gade kòman nou kapab lanse trè pwochènman yon operasyon de dragaj pou netwaye tout alivyon ki bloke egzitwa e sistèm de drenaj Okap la, kapab fasilite ekoulman vè lamè de dlo ke nou ap pran nan pò la. Sa vle di, mwen menm, erezman, m poko ban nou manti. E m pa kwè m ap ban nou manti. Mwen te pwomèt nou avan le 18 m ap vin lanse Madlin, nou wè mwen fè l. Nan pwen anyen m pwomèt, gras a sipò Premye Minis, Son Ekselans Mesye Alix Didier Fils-Aimé, pou l pa fèt. Mwen menm mwen se yon teknisyen ki vini o sèvis de peyi m. Donk mwen la m p ap pran anpil kesyon. Aprè yon kesyon petèt m ka ban nou ti rapò ke sou travay yo, drenaj, ou sonje nou te a 8000 mèt kib la semèn. La loi sur l'urbanisation egzije dans des axes routiers, jan w wè wout ki prèske des routes nationales, si w ap konstwi, fò w konstwi plis ou mwen a 5 mèt de distans de wout la. Premye bagay pou n met nan tèt nou. E m ta renmen jounalis yo, nou releye sa an bouk pou n di moun yo lè wout ap fèt, si e se yon ti kal tè yo genyen ki gen 5 mèt de twotwa, yo pa ka konstwi sou li, 5 mèt sa se pou Leta li ye. Ou konn pou kisa? Se pou lè m bezwen agrandi wout lan pou m pa gen kont a moun. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay m ap di nou sou kesyon sa a, wout sa a pa gen ekspwopriyasyon ladan l. M pa klè? Li gen? Pa gen ekspwopriyasyon. Poukisa l pa gen pou ekspwopriyasyon? Se paske jan li ye a, lajè ki egziste sou kanal yo e de part et d'autre, li gen posibilite pou yo agrandi l san ekspwopriyasyon. Sa vle di san dedomaje moun. Sof, nou toujou ap panse pwoblèm ki genyen avèk popilasyon, yon popilasyon ki petèt pa gen twòp may de revni. Ka gen yon ti konpansasyon si gen yon ka ki jije nesesè. Men, premye bagay pou n met nan tèt nou, nou tout ki la kòm jounalis, vire l an bouk, la loi sur l'urbanisation di ke si w ap konstwi devan yon aks woutye, nan zòn sitou nan devlopman, fò w kite 5 mèt chak kote. Se sa k fè Pòtoprens gen yon peryòd, gen yon majistra ki te mande 3 mèt, 3 mèt, 3 mèt, san dedomaje okenn moun. E nou ka rive nan faz sa a Okap Ayisyen. Sa se lòt bagay. Dezyèm bagay m ap pwofite raple, paske jodi an chay la tonbe sou do m kòm minis, m pa vle kite l sou pwochen minis travo piblik la. Lè n ap konstwi nan mòn yo, la loi sur l'urbanisation di menm bagay la. Li di si toutfwa gon nesesite pou konstwi nan yon mòn, fò pant lan pa plis ke 10 pousan. 10 pousan ou konn sa sa vle di, se prèske yon tèren plat. E nou menm nou chaje de mòn rèd. Men l di toutfwa, si gon obligasyon pou w konstwi, ou gen yon sèl bagay pou w fè. Fò w konstwi sou 2 tyè, ou kite 1 tyè pou retansyon dlo e amenajman. Nou konprann sa m vle di an? Ou konstwi sou 2 tyè e kite 1 tyè de teren an. Sa vle di si w gen yon teren 15 mèt kare, ou ka, Leta ka otorize w konstwi sou 10 mèt kare. Fò w kite 5 mèt kare pou dlo a rete. Pou e fò w eksplike kòman w pral fè pou gen retansyon dlo. Donk, a bon entendeur, salut. Erezman, m ap aplodi arive delege depatmantal la, nou gen yon delege ki konsyan de sitiyasyon an, k ap travay avèk ministè lan, avèk tout òt ministè yo pou nou gade kòman nou ka pote yon solisyon dirab Okap, vil, nan vil la. E nou gen yon komisè de gouvèneman, mwen menm se konsa m ye, m pa bezwen pran fri m pou kont mwen. Tout moun ki enplike, ki ap ede ke Leta entèveni kòm sa dwa, fò m pale de li. Donk, yon komisè de gouvènman ki konsyan de sitiyasyon an tou, k ap travay byen avè nou, epi avèk komisyon minisipal la, san dout, ap travay tou avè nou. Donk, nou enplike tout moun. E se pa bliye, lotrejou, m wè petèt gen moun ki kapab konprann. Se yon kesyon, se menm ekip la, menm si w wè se menm ekip, mwen menm kòmsi nan administrasyon pa m, pa fè pyès chanjman. Men se yon kesyon de lidèchip. Èske n pa santi travo piblik ap bouje plis? Èske nou wè m chanje direktè depatmantal? Non. Se yon kesyon de kapasite de mobilize les ressources nécessaires pour intervenir. Mèsi, e se te la dènyè kesyon. Mwen remèsye nou, mwen di nou bòn fen de joune, moun ki vle.